Jan w wè la, se yon trè bèl guest house. Li bèl anpil, m pa t ap mennen w la si l pa te bèl. M pa t ap envite w la. Se jan w wè la, machè. Jan w wè la, se Eritaj. M ap pale ak ou. Eritaj Confortable Guest House. Voilà. Hey, ma copine, c'est vraiment formidable. Je l'aime bien. M te di w sa. M te di w sa. M te di w sa. Li vrèman bèl. Vrèman bèl. Bon, wè, lè w monte anlè, w ap gade tout vue a anba. Trè, trè bèl bagay. C'est la première fois que je suis venue ici. Et ça me donne envie de rester un peu. E w ap rete? W ap rete? Oh. Ay. Je me souviens pas du nom. Héritage Confortable Guest House. Oh mon Dieu. Vrèman bèl. C'est n'importe quoi ça. Vrèman bèl. E se pa sèl Etazini ki gen bèl bagay, cheri. C'est ça, ma copine. Ah. Je te félicite. Non, bebe, m te gen si sa pou ou. Ça, je te félicite. Gen pisin la tou. Voilà, vrèman bèl. Gen pisin la tou. Ah, ou sezi, m pote bikini pou ou la, m konnen w gwo. Madobi. Nan, li byen pase. Mais c'est n'importe quoi ça, ma copine. Vrèman bèl. Oh. Hey. Ya, fò nou fè rezèvasyon. Ok. C'est pas ma copine. Ok, ok, ok. Ok, ok, ok. Mezanmi, fi sa, n ap pran yon chanm ki gen de kabann, n ap jwenn? Wi, wi. Pri chanm yo se 100 dola. Pa gen pwoblèm, non, men ou ka moutre nou, m pa konnen, petèt, dam sa tèlman zuzu, kòm m konnen tout la bèl. Byen, petèt li ka chwazi youn. Chanm an fanmi, nou bezwen chanm. Wi, chanm an fanmi. Dakò. M ap parèt, m ap moutre nou chanm yo. Epi n ap fè. Ebyen, dakò, mèsi. Ou fremi. E pa sèl an Afrik ki gen bèl bagay, cheri. An Ayiti genyen tou.